back, man. Sa m vle di w? Oh, ou pa tande moun yo? Depi maten m pa manje, m pa santi m byen konsa. Mwen menm, madanm Bokal te gen lechwa. L ap ban m pitit la jan l te ban m nan, ou mwen m ap remèt li nan men l. M ap remèt li bay pèp la epi sa fini. Paske mwen menm m pa bay bat pari pèdi. M pa bay bat pari pèdi. Depi maten a 7 è la. Pandansetan, moun ki te di m men sa l fè pou peyi, li ban m bagay pou m fè pou l, m lave l vini, li vini. Li rele di m konsa, pa kite sa l fè pou mwen. Li te fatige, yo mete l chita. E tout tan li pa met nan, li te met minui la, m ta pito leve bay pèp la minui boule. San pitit manman. San pitit manman. San pitit manman. Denise se moun pa m, Denise bliye se moun pa l mwen. Mwen kontan fò met nan men lontan cheri. Li bay rezon l ap mouri, pa bay li ap mouri, vo mye pito li te bay li. Fè la non mezanmi, fè la non. Li bay li l ap mouri, pa bay li l ap mouri. Mezanmi silvouplè, silvouplè, chak bagay m ap fè, chak bagay m ap fè, Li met nonm bit la sou li, li pa fini. Paske m pa renmen pale a yon moun moun ap tande. Nou fout renmen avè l nan twòp. Met nonm bit la sou li ou fini. Ou ka retire ou pa ka mete. Pa m nan ou te rache, ou te rache pa m nan. Men m te di m p ap fè anyen, ou kontre kounye a. Wi. A kiyès li kontre? A Denis. Mwen mache ap mache. Fè sa w fè a! Sa yo di fè sa w fè a, gade nan, sa yo di pou fè a, pou men men sa pou fè tout kaka sa. Ou fini? Èske w fin fè sa w te dwe fè a deja? Èske nanm pitit la sou li kounye a? Paske daprè sa yo di, yo di lè l fin fè l fòk timoun nan estène 3 fwa. Daprè sa yo di. Moun ki konnen di fòk timoun nan estène lè l fin fè l. Bon ok. Wi. Sa vle di dam nan e nan betiz l ap pase moun yo. L ap ba l tete, w ap ba l tete? Se kenbe l te kenbe l. Se konn li te kenbe l, n ap gade l kòm jan w ap fè videyo. Kounye a la w ap voye an dirèk sou Facebook. Fò avili yo konsa wi. Yo kenbe l anpil gen cheve la nan mitan. Yo kòmanse wouj cheve. Kon l wè l ap pèdi mwèl tèt li, l ap fè sa pou l fè a. Rache nan tèt timoun nan. Ou poko deside vre pou sa w vle fè a. Ou pito yo pase a laksyon. Li konnen li pa konnen moun ki a manchèt yo deyò a e pa jwe y ap jwe. bagay yo konn fè pou yo, yo konn bagay la konn pou yo, wi. Sa k pase la? Se pa bagay la. Genlè sa l te fè a twòp pou li. Kisa m pral fè pou mwen? Se pa ou yo t ap rele kote w ye la, kote w ye la. Vini. E li pa t rantre kote l antre a. Depi w nan son an sonnen. Li mouri, li mouri. Se twòp tolerans. Yon pitit li vini, ou wè pitit la gade li pran l kouche l ale li vle ban mwen li. Wi. M pa pran, m pa pran, m pa pran. M pa pran. Vin gade pou wè. Ou mèt vin gade. Ale mwen gade ou pa fè Vin gade. M pa pran. Ou mèt ale. Ou mèt ban m pitit la, pèp la mèt fè sa. Wi, depi yo pran pitit la nan men w sa tou fini la. Sa se manman pitit la. Li benyen pitit la avèk beny, pile pil grimas, bay anyen li pa fè pou timoun nan vre. Ou èske w pa konsyan nonm nan pa sou li? Ou pa konsyan? Mwen m di pitit la, mwen m di pitit la pa gen anyen. Li pa, wi, m di pa gen anyen. Sa vle di ou fè sa pou fè a deja? Li pa gen. Èske sa k fè w di l pap gen anyen, èske se paske ou fè sa pou te fè a deja? Non m pa pran w mesye. Èske se paske w fè sa pou te fè pou l pa gen anyen an deja? E pou w pa reponn kesyon m nan. Èske w fè sa pou l fè pou l pa mouri ankò a? Èske sa w te fè a ou defèt li, e sa m mande w? Ki gen moso nan men l ou gen moso nan men w lan, fè l vin la met ban mwen pitit la remèt. Wi. Èske w defèt sa w te fè a? Ki fè w di l pap gen anyen? Èske w defèt li? E reponn kesyon, èske w defèt li? Li pap gen anyen, li pap gen anyen. E pa kesyon m nan w reponn non. Lougawou nan savann nan, degaje w, rele bebe w la. Ou siye bebe avan w sot nan savann nan. Si se li, si rès pa l la. Dayè maten an, talè a ou di se ou menm ki t ap manje l. E ou ki te di l. Wi, m te di konsa. Ou tande, nou tande byen? Mwen se bagay la byen wi. Pase on moun, chak kote, chak zòn pa gon bouzen, pa gon vòlò, pa gon lougawou, li pa dwa gon defo, pa konn si gen nan tèt li. Men la kache nan. Ok, ou te di konsa se ou menm avèk lòt, kòman lòt dam nan ki lougawou, ou di e ou avè l ki konn manje timoun. Non, talè, talè, talè. Talè, talè, talè mesye, talè. Ou te di konsa, non, m ap kite m pale. Talè ou te di konsa, se ou menm avèk on moun nan savann nan ba ki konn manje timoun deja. E pa sa w te di? Wi ou non? Reponn mwen. Wi, m te di sa, men te m di w, lè, sa ka mwen m di sa mwen menm. Èske e pa ou menm k ap fè pitit sa a sa? Pitit madan Jonas. Men pa bon m pa konn si m genyen. Kòman fè? Non, ou di konsa, ou di se on lougawou, se on agawou ou sèvi ki ap fè sa. Agawou a sèvi avè w pou l fè w manje timoun. Tankou la, manman genyen, a di ou pa genyen. Kou la, si manman vin kote l pou men, ou menm premye kote la bay, se ou pran. Wi, men. Rele agawou yo pou yo remèt ou. Mwen pa konn. Ok, kisa pou yo fè pou yo rele agawou sa pou l fè sa? Kisa pou yo fè pou agawou a vini, pou agawou a fè tretman pitit la? Kisa pou yo fè? Madan lokal, madan lokal, ban m poze w yon kesyon. Kòm ou di ou fè sa w te gen pou fè, pa vre? Tankou ti pitit la poko vin nòmal. Èske kòmsi ou gen yon lòt moun, èske nou pataje la nou de, tankou ou gen dwa fè pa w la, moun nan li menm fò l fè pa l la? Èske sa ladan l? Agawou se yon gwo visye li ye. Kesyon m poze w la e pa li. Bon ou sèvi li ou yon gwo visye. Ou ma kiyès ki sou li? Mwen gen ta di tapou sou li, bon mwen m te di ma chè m gen zanmi. E mwen pa konn ki zanmi. Kenbe pitit ou a byen, ou te bay li. Kenbe l byen. Ou ma kiyès ki sou li? Ou mèt bay papa, m pa gen pwoblèm, m pa goumen avè w. Ou ma kiyès ki sou li? Pa e bòpè m ou ye, m pa ka goumen avè bòpè m ou ye. Ou pa konn, m pa konn, ou mèt wè nou nan konn al pou byen. Ou pa gen pwoblèm. Ki bagay sa? Ou pral mouri w ap pale tenten. Pa sove lavi w tande. Yo di w sove lavi w avèk sa w dwe fè a ou pa vle. Ou ma kiyès ki sou li? M pa pran pitit la. E pou l kenbe pitit li. Ou ma kiyès ki sou li? M pa kenbe l wi. Eben kenbe pou kenbe l. Fè sa w dwe fè a pou timoun nan. Manman bezwen al ba l tete. Ok. Lè li vin la, mwen renmen pale devan pèp la. Ou tande madan pastè? An pas, mwen renmen pale devan pèp la. Kòm nou pa t la, pa fè mache m ap pale. Mezanmi kite Denise pale silvouplè. Pale Denise. Ou tande? Lè madan Bokal vin la premye jou. Men tout tan Jonas ap di m pran moun, m di m p ap pran moun. Mari l di, a, i ka lave, ba l lave. Lè l vin la premye jou m peye l. Konbyen kòb m te ba ou? 500 ewo. Ok. Lè w tounen ankò, sa w di m? Ah, monchè, oh, pa fè. Ah, pa fè bouch nou, mezanmi, la. Non, pa lonèt, m gen rezon pou fè nou. Ale, pale, cheri, mezanmi, pale la. Eh, laplipa nou menm, laplipa moun nan apèn, pa fè nou konsa. Lè w vin ankò, sa w di m? Ou di m m twò bon moun? Wi. Tande wi. Paske w konn sèvi. M konn sèvi, m mèt peye l pa mwa. Wi, mwen m ap touye w, m ap desann m al lakay mwen. Tande, m di madan Bokal, on mwa pote 5 semèn. On mwa pote 4 semèn. M di si mwa sa pote 5 semèn, w ap gen 500 dola nan men. Wi. Manti? Wi. M di si lòt mwa pote 4 semèn, m ap gen 400 dola. Sa fè 900 dola. Li di m kenbe l pou li. M di madan Bokal, mwa desanm ki di mwa te bout li pa t bout, m ap ba w 1500 dola mèt ale. Men, si w grangou, ou mèt vin manje lakay mwen, ou pa gen pwoblèm. Lè w prale aprèmidi ou bezwen bagay, mande m li. Lè l prale, m toujou sèvi avè l, men kòb la toujou nan men m. Pandan dezyèm jou, li vin lave pou mwen. Pitit la twalèt. Jonas voye pitit la ban mwen pou m pwòpte l. M al pran fab nan boutik la, moun ki pot pitit la ban mwen pa renmen l, li di manman pitit li ye ban mwen m pwòpte l. Li pran pitit la, l ap pwòpte l. Pandan l ap pwòpte l. Pwòpte manman pitit mwen ye. M pa ka kite l ap benyen. Pandan l ap pwòpte l, Wozna avèk Selin bèlsè m kanpe nan kwen an l ap gade l. Wozna di Mirèl pandye pitit la tèt anba. Li pandye l. Li p ap janm di e vre. M ka di e pa vre. Si m pa fè bagay, m ka di e pa vre. Li mete l kouche sou li, li pandye tèt li, l ap gade l. Lè Wozna M ka di e pa vre si m pa fè bagay. Kite l pale. Lè bèlsè m nan rele m, li di m Deniz, dam sa k ap lave pral. M ap di w bagay m fè. Ti boule yon manchèt nan men l. Ban m kanpe. Non, nou pa ka rele l pandan. Ti boule, yon manchèt nan men l. Nou pa ka rele l mesye pou l ap tande lòt bagay. Ou tande? Vin kanpe la. Kanpe la. E pa n rele di m non. Lè m vini. Ou tande, lè m vini m jwenn pitit. Sorry, I have to stop the live. M dwe kanpe live la paske m pa gen chaj. M kòmanse di chaj, m byen regrèt sa, nou p ap ka tande rès live la, nou p ap ka swiv li. Lè m vini m jwenn pitit la nan men l. Chaj mwen ale. Paske m la depi 7 è. M di benyen pitit sa pou mwen. Lè m vin jwenn pitit la nan men l, paske m pa t kite l nan men l. M di madan Bokal, pitit mwen pitit Sentespri Bondye li ye, pa sa m te di w? M di wè pitit pa m nan pitit Sentespri Bondye li ye. M di w tande non l? Li di m wi, m di l rele David. Ok, David. M di benyen l ban mwen. M vide lwil sent lan ba li. Si w te granmoun, ou te yon bon lougawou, ou t ap wè sa m te di w. Epi lè l fin benyen pitit la ban mwen, m di w ala kou pa m nan, depi yon lougawou rive sou lakay mwen, ou tobout. Epi m di l konsa, ou wè mwen menm, manman m mouri kite 74 pitit pitit, se mwen ki dènye pitit manman m. Vide lwil sent lan ba li. Si w te granmoun, ou te yon bon lougawou, ou t ap wè sa m te di w. Epi lè l fin benyen pitit la ban mwen, m di w ala kou pa m nan, depi yon lougawou rive sou lakay mwen, ou tobout. Epi m di l konsa, ou wè mwen menm, manman m mouri kite 74 pitit pitit, se mwen ki dènye pitit manman m. M di lougawou poko manje youn. Fè bak menn. Sa m te di w? Oh, ou pa tande moun yo? Depi maten m pa manje, m pa santi m byen ankò. L ap ban m pitit la jan l te ban m nan, pou mwen m ap remèt li nan men. M ap remèt li bay pèp la epi sa fini. Paske mwen menm m pa bay bat pari pèdi. M pa bay bat pari pèdi. Depi maten a 7 è la. Pandan se tan moun ki te di m men sa l fè sou pitit li, li ban m bagay pou m fè pou l lave di men l vini. Li rele di m konsa pa kite l pou 100 Li te fatige, yo mete l chita. E tout tan li pa met nan li te met minui la, m ta pito leve bay pèp la minui boule. San pitit manman. Sa pitit mwen an mò. Sa pitit mwen an mò. Denise se moun pa m, Denise bliye se moun pa l mwen ye. Mwen kontan fò met nan men lontan cheri. Anben, li bay rezon l ap mouri, pa bay li ap mouri, vo mye pito li te bay li. Fè la non mezanmi. Fè la non. Li bay li l ap mouri, pa bay li l ap mouri. Mezanmi silvouplè, silvouplè, chak bagay m ap fè, chak bagay m ap fè, Li met nonm pit la sou li, li pa Paske m pa renmen pale a yon moun moun ap tande. Nou foute men avè l nan twòp. Li met nonm pit la sou li, ou fini. Ou ka retire, ou pa ka mete. Pa m nan, ou te rache, ou te rache pa m nan. Men m te di m p ap fè anyen, ou kontre kounye a. Wi. A kiyès li kontre? A Denis. Fè sa w fè a! Sa yo di fè sa w fè a, gade nan, sa yo di pou fè a, pou mwen menm sa pou fè tout kaka sa. Ou fini? Èske w fin fè sa w te dwe fè a deja? Èske nanm pitit la sou li kounye a? Paske daprè sa yo di, yo di lè l fin fè l fòk timoun nan estène 3 fwa. Daprè sa yo di. Moun ki konnen di fòk timoun nan estène lè l fin fè l. Bon ok. Wi. Sa vle di dam nan, dam nan e nan betiz l ap pase moun yo. L ap ba l tete, w ap ba l tete? Se te renmen yo te kenbe l. Se konn sa yo te kenbe l, nan gade l kòm jan w ap fè videyo. Nan lè w voye an dirèk sou Facebook. Fò avili yo konsa wi. Yo kenbe l anpil gen cheve la nan mitan. Yo kòmanse wouri cheve. Kon l wè l ap pèdi mwèl tèt li, l ap fè sa pou l fè a. Rache nan tèt timoun nan. Ou poko deside vle fè sa w vle fè a. Ou pito yo pase a laksyon. Li konnen li pa konnen moun ki a manchèt yo deyò a e pa jwe y ap jwe. Yo konn twòp pou yo, yo konn bagay la pou yo wi. Se sa k pase la. Genlè sa l te fè a twòp pou li. E li pa t pou antre kote l antre a. Depi w nan son an sonnen. Li mouri, li mouri. Se twòp tolerans. Yon pitit li vini, ou wè pitit la gade li pran l kouche l ale, li vle fanm li. Wi. M pa pran, m pa pran, m pa pran. M pa pran. Vin gade pou wè. Ou mèt vin gade. Ale mwen gade ou pa fòye pou mwen. M pa pran. Ou mèt ale. Ou mèt ban m pitit la, pèp la mèt se ta. Wi, depi yo pran pitit la nan men w sa tou fini la. Sa se manman pitit la. Li benyen pitit la avèk beny pil e pil grimas. Bay anyen l pa fè pou timoun nan vre. Ou èske w pa konsyan nonm nan pa sou li? Ou pa konsyan? Mwen m di pitit la, mwen m di pitit la pap gen anyen. Li pa, wi, m di pap gen anyen. Sa vle di ou fè sa pou fè a deja? Li pap gen. Èske sa k fè w di l pap gen anyen, èske se paske ou fè sa pou te fè a deja? Non m pa pran w mesye. Èske se paske ou fè sa pou te fè pou l pa gen anyen an deja? E ou pa reponn kesyon m nan. Èske ou fè sa pou l fè pou l pa mouri ankò a? Èske sa w te fè a ou defèt li, e sa m mande w? Ki gen moso nan men l, ou gen moso nan men w lan, fè l vin la met bannann pitit la remèt. Wi. Èske w defèt sa w te fè a? Ki fè w di l p ap gen anyen? Èske w defèt li? E reponn kesyon, èske w defèt li? Malè li menm di li p ap gen anyen, li p ap gen anyen. E pa kesyon m nan w reponn non. Lougawou nan savann nan, degaje w, rele bebe w la. Ou si e bebe avan ki nan savann nan. Si se li, si rès pa l la. Dayè maten an, talè a ou di se ou menm ki t ap manje l. E ou ki te di l. Wi, m te di m di konsa. Ou tande, nou tande byen? Mwen se bagay la byen wi. Pase on moun, chak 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 zòn pa gon bouzen, pa gon vòlò, pa gon lougawou, li pa dwa, li pa dwa, li pa dwa konnen fòl pa konnen si gen nan tèt li. Men la, men la kache nan. Ok, ou te di konsa se ou menm avèk lòt, kòman lòt dam nan ki lougawou, ou di e ou avè l ki konn manje timoun. Non, talè, talè, talè. Talè, talè, talè mesye, talè. Ou te di konsa, non, m ap kite m pale. Talè ou te di konsa, se ou menm avèk on moun nan savann nan ba ki konn manje timoun deja. E pa sa w te di? Wi ou non, reponn mwen. Wi, m te di sa, men, men, men te m di w, lè, lè, sa ka mwen m di sa mwen menm. Èske e pa ou menm k ap fè pitit sa a sa? Pitit madan Jonas. Mwen pa bon nan, m pa konn si m genyen. Kòman fè? Non, ou di konsa, ou di se on lougawou, se on agawou ou sèvi ki ap fè sa. Agawou a sèvi avè w pou l fè w manje timoun. Tankou la, manman genyen, a di ou pa genyen. Kounye a si manman vin kote l pou ou menm, ou menm premye kote l ba se ou pran l. Wi, men. Rele agawou yo pou yo remèt ou. Mwen pa konn. Ok, kisa pou yo fè pou yo rele agawou sa pou l fè sa? Kisa pou yo fè pou agawou a vini, pou agawou a fè trètman pitit la? Kisa pou yo fè? Madan lokal, madan lokal, ban m poze w yon kesyon. Kòm ou di ou fè sa w te gen pou fè, pa vre? Tankou ti pitit la poko vin nòmal. Èske kòmsi ou gen yon lòt moun, èske nou pataje la nou de, tankou ou gen dwa fè pa w la, moun nan li menm fò l fè pa l la? Èske sa ladan l? Agawou se yon gwo visye li ye. Kesyon m poze w la e pa Bon ou sèvi li ou yon gwo visye. Ou ma kiyès ki sou li? Mwen gen dadi tapou sou li, bon mwen m te di ma chè m gen zanmi. E mwen pa konn ki zanmi. Kenbe pitit ou a byen, ou te bay li. Kenbe l byen. Ou ma kiyès ki sou li? Ou mèt bay papa, m pa gen pwoblèm, m pa goumen avè w. Ou ma kiyès ki sou li? Pa e bòpè m ou ye, m pa ka goumen avè bòpè m ou ye. Ou pa konn, m pa konn, ou mèt wè nou nan konn al pou byen. Ou pa gen pwoblèm. Ki bagay sa? Ou pral mouri w ap pale tenten. Pa cho pa sove lavi w tande. Yo di w sove lavi w avèk sa w dwe fè a ou pa vle. Ou ma kiyès ki sou li? M pa pran pitit la. E pou l kenbe pitit li. Ou ma kiyès ki sou li? M ap kenbe l wi. Eben kenbe pou kenbe l. Fè sa w dwe fè a pou timoun nan. Manman bezwen al ba l tete. Ok. Lè li vin la, m renmen pale devan pèp la. Ou tande madan pastè? An pas, m renmen pale devan pèp la. Kòm nou pa t la, pa ta mache m ap pale. Mezanmi kite Denise pale silvouplè. Pale Denise. Ou tande? Lè madan Bokal vin la premye jou. Men tout tan Jonas ap di m pran moun, m di m p ap pran moun. Mari l di a i ka lave, ba l lave. Lè l vin la premye jou m peye l. Konbyen kòb m te ba ou? 500 euro. Ok. Lè w tounen ankò sa w di m? Ah, monchè, oh, pa fè. Ah, pa fè bouch mwen mezanmi. Kisa nou malonèt nou di m gen rezon pou m fè nou? Ale, pale cheri, mezanmi pale. Eh, laplipa nou menm, laplipa moun nan plenn, pa fè nou konsa. Lè w te, lè w vin ankò kisa w di m? Ou di m m twò bon moun? Wi. Tande wi. Paske w konn sèvi. M konn sèvi, m mèt peye l pa mwa. Wi, mwen m ap tiye w, m ap desann m al lakay mwen. Tande, m di madan Bokal, on mwa pote 5 semèn. On mwa pot 4 semèn. M di si mwa sa pot 5 semèn, w ap gen 500 dola nan men. Wi. Manti? Wi. M di si lòt mwa pote 4 semèn, M ap gen 400 dola. Sa fè 900 dola. Li di m kenbe l pou li. M di madan Bokal, mwa desanm ki di mwa te bout li pa t bout, m ap ba w 1500 dola mèt ale. Men, si w grangou, ou mèt vin manje lakay mwen, ou pa gen pwoblèm. Lè w prale aprè midi ou bezwen bagay, mande m li. Lè l prale, m toujou sèvi avè l, men kòb la toujou nan men m. Pandan dezyèm jou, li vin lave pou mwen. Pitit la twalèt. Jonas voye pitit la ban mwen pou pwòpte. Microfab nan boutik lan, moun ki pot pitit la ban mwen pa jwenn li, di manman pitit mwen ban mwen m pwòpte. Li pran pitit la, l ap pwòpte l. Pou m te ka pwòpte manman pitit mwen ye. M pa ka kite l ap benyen. Pandan l ap pwòpte l, Rosna avèk Céline bèlsè m kanpe nan kwen an l ap gade l. Rosna di Mirèl pandje pitit la tèt anba. Li pandje l. Li pap janm di e vre. M ka di e pa vre. Si m pa fè bagay, m ka di e pa vre. Li mete l kouche sou li, li pandje tèt li, l ap gade l. Lè Rosna M ka di e pa vre, si m pa fè bagay. Kite l pale. Lè bèlsè m nan rele m, li di m Deniz, dam sa k ap lave pwa. M pa manyen pwa, m pa kaka pwa. M ap di w bagay m fè. Ti Boule a yon manchèt nan men l, chay manchèt la. Non, nou pa ka rele l pandan. Ti Boule a yon manchèt nan men l. Nou pa ka rele l, mesye, pou l ap tande lòt bagay. Vin kanpe la. Kanpe la. Lè m vini, ou tande, lè m vini m jwenn pitit. Sorry, I have to stop the live. M dwe kanpe live la paske m pa gen chaj. M kòmanse li chaj, m byen regrèt sa, nou p ap ka tande rès live la, nou p ap ka swiv li. Lè m vini m jwenn pitit la nan men m. Chaj mwen ale. Paske m la depi 7 è. Li libere pitit sa pou mwen. Lè m vin jwenn pitit la nan men m, paske m pa t kite l nan men m. M di madan lokal, pitit mwen pitit Sentespri Bondye li ye, pa sa m te di w? M di w pitit pa m nan pitit Sentespri Bondye li ye. M di w tande non l? Li di m wi, m di l rele David. Ok, David. M di benyen l ban mwen. M vide lwil sent lan ba li. Si w te granmoun, ou te yon bon lougawou, ou t ap wè sa m te di w. Epi lè l fin benyen pitit la ban mwen, m di w ala kou pa m nan, depi yon lougawou rive sou lakay mwen, ou tobout. Epi m di l konsa.